Sòm 51. Lapriyè pou mande Bondye padon. Gen pitye pou mwen, Bondye, jan ou gen kè sansib sa a. Tanpri, efase tout sa mwen fè ki mal paske ou gen kè sansib. Lave m, foubi m pou wete fot mwen fè a. Netwaye m pou efase peche m lan. Mwen rekonèt sa m fè a pa bon. Se tout tan peche m devan je. Se kont ou menm menm mwen peche, pa kont lòt moun. Mwen fè bagay ou pa dakò pou mwen fè. Se sa k fè ou gen rezon lè ou kondane yon moun. Moun pa ka fè ou okenn repwòch lè ou fin jije. Wi, depi m fèt, mwen fèt avèk peche nan kè m. Depi nan vant manman m, mwen gen peche nan kè m. Men, ou vle pou yon moun sensè nan tout sa li ap fè. Tanpri, fè m konprann tout bagay non. Wete peche m lan avèk yon branch izòp. Konsa, m a nan kondisyon pou m fè sèvis pou ou. Lave m, m a pi blan pase koton. Fè m tande pawòl ki pou fè kè m kontan, pawòl ki pou fè m chante a. Wi, ou te kraze tout zo nan kò m, men w ap fè kè m kontan ankò. Wete peche mwen yo devan je ou, efase tout fot mwen fè yo. O Bondye, pa kite okenn move lide nan kè m. Mete bon lide nan tèt mwen pou m sa kenbe fèm. Pa voye m jete, pa wete lespri ou te ban mwen an. Sove m, fè kè m kontan ankò. Ban m bon lide ki pou fè m toujou obeyisan. Lè sa a, m a montre moun k ap fè peche yo tout kòmandman ou yo, pou yo sa tounen vin jwenn ou. Pa kite yo tire revanj sou mwen, Bondye. Se ou k ap sove lavi m. M a fè konnen jan ou gen bon kè, Seyè mwen. Mete pawòl nan bouch mwen pou m ka fè lwanj ou. Si se bèt ou ta vle yo touye pou ofri ou, mwen ta ofri bèt ba ou. Men, ou pa pran plezi nan vyann bèt y ap boule ofri ba ou yo. Ofrann ki fè Bondye plezi, se lè yon moun soumèt tèt li devan li. Bondye, ou p ap janm meprize moun ki soumèt tèt li devan ou, moun ki rekonèt tò li. O Bondye, fè anpil byen pou moun Siyon, paske ou gen bon kè. Rebati miray lavil Jerizalèm yo. Se lè sa a w a pran plezi nan ofrann bèt ou mande pou yo touye pou ou yo, nan vyann bèt ak lòt ofrann y ap boule nèt pou ou yo. Se lè sa a w a ofri jenn towo bèf sou lotèl ou a. Pawòl Bondye, pawòl Bondye.